Kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki te back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Mes chouchous, videyo ke nou pote pou ou, nou vin pale w de ou menm ki genyen pwoblèm vizyon. Mezanmi, pwoblèm vizyon an gen plizyè bagay ki ka fè sa, mezanmi. Sitou ou menm ki gen strès, ou ka remake ke ou gen pwoblèm vizyon an, ou pa wè byen nan zye. Ou menm ki te sibi yon chòk nan tèt, tout sa ou ka remake li. Ou menm ankò ki pa janm ka dòmi byen, ebyen ou ka remake li, mank de vitamin, ou menm ki manke yon, ki gon karans an vitamin A, ou ka remake ke ou gen pwoblèm vizyon an, mes amours. Ou menm ankò ki fè yon alèji avèk yon bagay e nan zye ou, yon, kòmsi yon, gen lè, gen moun ki gen pwoblèm avèk andwa, lè ki gen nan andwa a, yo konn gen pwoblèm ak sa, ou ka remake ke ou gen pwoblèm vizyon an, mes chouchous. Ebyen cheri, videyo sa se pou ou menm ki gen pwoblèm vizyon an. Ki engredyan w ap bezwen pou trete sa ke ou genyen an, si se pa katarat ou genyen oubyen glokòm, ebyen cheri, nou pote solisyon pou ou avèk li. Kisa w ap bezwen kòm engredyan? W ap bezwen yon bèl grenn kawòt, w ap bezwen yon pa safran, epi w ap bezwen 2 dan lay vyolèt. Pa bliye ke a chak fwa ke nou di w itilize lay, se lay vyolèt nou di w. Nou gen rezon pou sa ki fè nou di w lay vyolèt la. A tout remèd ke yon moun ap fè, ou sipoze itilize lay vyolèt ladan li. Remèd ki gen rapò avèk lay, se lay vyolèt pou itilize ladan li, mes amours. Ebyen cheri, remèd sa ou ka fè li de fason, ou ka pran kawòt ou, ou lave li, ou kale li, ou rache l an peti mòso. Ou mete l nan yon bonm epi ou pran safran ou, ou fè menm bagay la, ou rache l, ou kale l, ou mete l nan bonm nan epi ou mete li bouyi avèk yon lit dlo edmi. Lè ou fin mete li bouyi, mes amours, w ap kite li bouyi pou li fè yon tas remèd. Pa bliye ke pandan ou mete li bouyi a, cheri m yo, pandan ou wè remèd la kòmanse bouyi, w ap ajoute lay la ladan li. W ap rache lay la an peti mòso, w ap ajoute l ladan li. W ap fè li fè mezi yon vè remèd pou ou bwè, cheri m yo. Ebyen, lòt fason ke w ka fè remèd sa, w ap lave kawòt ou, w ap lave lay ou, w ap lave safran w e w ap kale yo, cheri, w ap fè yon peti mòso ankò, w ap ajoute l nan yon blender, cheri, avèk yon vè dlo, paske sa se yon vè dlo pou mete, paske se yon vè dlo ke w ap bezwen. Apre sa, cheri m yo, lè ou fin mache blender ou, si blender ou pa mache twò fen, w ap pran yon paswa pou koule li. Men si blender ou mache fen, ou pa gen rezon pou ta koule l, mes amours, paske li p ap deranje w. Ok, chouchou m yo, remèd sa w ap bwè li pandan 7 jou. Pandan w bwè remèd sa pandan 7 jou a, e yon vè avan ke ou manje chak maten ke w ap pran li. Pa bliye safran, cheri. Safran li son antibakteri, li son antiviral. Safran li vrèman bon e li konbat maladi enkirab, li son prevansyon kont yo. E pa bliye lay la ankò ki fè menm bagay la, ki se yon antibakteri, yon antiviral, cheri m yo. E pa bliye ke kawòt li menm ki vrèman bon pou koulè ou, li vrèman bon, li gen vitamin A ladan li, li pèmèt ke ou byen wè cheri, kawòt netwaye zye w nòmal. E li pèmèt kò a rete trè jèn cheri. Menm jan ak moun ki te konn gade Madan Jesifwa lontan. Lè w di sa k fè Madan Jesifwa mi konsa tankou tomat ti Joslin, se paske li bwè anpil ji kawòt cheri. Se sa ke yo te toujou di. Ebyen mes amours, mwen konseye w bwè anpil ji kawòt paske menm mwen menm tou mwen wè efè a nan mwen lè m bwè anpil ji kawòt, ou wè koulè mwen li chanje, koulè an li vrèman bèl lè ou bwè ji kawòt la. Menm ke kawòt la li chè cheri, mwen konseye w fè remèd sa a paske nan moman an la se nan moman kawòt ap monte tab mes amours, kawòt la ou ka remake li un ti peu chè cheri, pandan li yon ti jan chè la, mwen konseye nou menm yon grenn nan nou ka peye, nou ka achte l. Mes chouchous, pa bliye, Jezi ap retounen jan ke nou toujou di wa. Pataje videyo a, like, abòne, kòmante. Bye bye, à la prochaine. Se te THV Tube ki te rantre lakay ou.